Premye bagay la m sot pale de gabari oubyen A-Master. Donk bò sa n ap remake kote k make paj lan, nou wè nan zòn sa gen properties, pwopriyete. Donk se la w kapab chanje fòma sa w ap sèvi yo. Ok. Pa egzanp, si ou vle chanje fòma, 6 pa 9, pa egzanp, nou wè l, kantite de paj, epi facing page, paj an vizavi. La se pou maj yo, maj anlè, kote nou wè ki kolorye tou nwa yo, se kote maj yo ap aplike, maj anba, maj nan ekstremite liv la, maj ki anndan liv la. Donk m di nou sa yo, chèn nan, si ou kenbe l chene, tout ap gen menm bagay. Tandi ke si w desoude l, ebyen ou kapab mete diferan pa rapò a lòt. Nou wè l? Ok. Kounye a, sa se pou master ke m sot ap pale nou an. Ou kapab ajoute de lòt master oubyen de lòt gabari. Si m klike yon lòt, si m fè klike sou plis lan, la nou wè se master an, e ou kapab di ki, ou kapab di konbyen paj master yo dwe genyen. Ok. La nan kolòn sa ki make paj lan, nou wè l, n ap remake l divize an 2. Li gon premye fraksyon, nou wè l, premye fraksyon sa yo, se yo menm ki gen rapò avèk master yo, avèk gabari yo. Donk m te di nou se de paj modèl. Donk se an fonksyon de yo menm, nou kapab enfliyanse paj sa yo ki anba a. Sa ki anba, se yo menm ki nan dokiman an. Men tandike sa yo, chak fwa ou mete nenpòt ki sa w mete sou yo an, e ke w aplike sa w mete sou yo a nan sa, ebyen, y ap pran atribi sa w te mete sou sa a pou parèt sou sa. Tandike, wè la, nou gen gabari sa a, nou gen gabari sa a, pa egzanp. Si, pa egzanp, mwen mete, mwen vle gen yon seri de nimewo ki parèt an yon koulè, gen yon seri de lòt nimewo ki parèt nan yon lòt koulè. Donk, lè sa ou oblije gen plizyè gabari pou sa. An nou eseye fè sa. Pa egzanp, sou gabari sa a, m di m ap mete nimewo de paj. Pou m mete yon nimewo de paj, se, w ap swiv, se nan zouti tèks lan. M klike sou li. Epi m vin sou paj mwen an. Pa egzanp, si m di m ap mete nimewo sou tout paj lan. Ok, la, nou wè kisè m nan ap klinyote. Epi m ale nan tèks, an anglè type, epi m ale nan ensere yon karaktè espesyal, mark, epi current page number. Men rakousi klavye an, Kontwòl, Alt, Shift, N. Ou klike, epi vwala. Donk, A parèt, se paske se sou gabari A mwen ye. M kapab mete l pi gwo. M fè kontwòl A pou m seleksyone l, m ale nan pwopriyete an. Epi la a, m kapab mete l a gwosè ki fè m plezi. Bon, la a, m di m ap mete l a 200 pa egzanp. M tape 200 epi m fè enter. 200 toujou piti, m kapab mete l a, m mete l a 500, m fè enter. Ok, vwala. M fè nimewo m nan byen gwo. Answit, m pral pran menm nimewo sa a. Bon, m ap efase sa anba yo ke m te fè deja, m pa bezwen. M pral pran menm nimewo sa a, m ap mete l sou lòt paj la, m ap kopye l sou lòt paj la. Lè sa, m klike sou sa, epi m prese Alt, epi n ap remake flèch mwen an vin transfòme an double flèch, epi m travèse avè l. Donk, pou m pa bouje, pou m kapab rete sou menm aks lan, m prese Shift, e vwala. Donk, m gen nimewo an sou tou de paj mwen yo. Men m di nimewo sa yo, m ap ba yo yon koulè ki fè m plezi. Lè m double klike, m vini la nan fill lan, nan aspè an. Epi la m chwazi yon koulè vè pa egzanp. Pou lòt ki lòt bò a, m klike ladan l, m seleksyone l, epi m chwazi yon koulè vè tou pou li. Sa se yon premye travay m fè. Kounye a menm sa, gabari sa, m kapab fè kopi l ankò. M pran l, m drage. Epi m vini anba sa la, pandan m drage m kenbe drag lan, epi m vini sou ti plis lan. Èske l mache? Non. Non, se pa sa m bezwen. M bezwen duplicate gabari sa yo. Ok, m double klike sou li. M fè kontwòl, m fè shift e klik dwa. Kòm premye opsyon pa t mache, m fè klik dwa. Answit, m di l duplicate master spread sa. Ok, kounye a la, li vin tounen B. Otan ke l ap duplicate, l ap vin gen lòt non. Kounye a, si m di m ap mete sa an wouj, m ale nan Properties, epi m chwazi koulè wouj. M seleksyone lòt lan, m fè kontwòl A menm jan, epi m mete l an wouj. M pral moutre nou, n kapab mete on pòsyon an vè epi on pòsyon an wouj. Mentnan, ban m detache palèt paj mwen an pou n kapab byen wè sa m ap fè an. Ok, wè la m gen A master, epi m gen B master. Donk tout tèks mwen an, tout paj mwen yo, ebyen yo gen pwopriyete A. Donk sa vle di tout nimewo m yo parèt an vè, paske se A ki aplike sou yo. Men kliyan an di m li bezwen paj 2, paj 3 an wouj. Ebyen la m pral aplike B master an sou li. La m fè klik dwa sou li. Epi m ale nan Apply, aplike master sou ki paj. La l di m sou ki paj m ap aplike l. Si m klike la, l pral di m èske se sou tout paj yo nèt. Si m aplike l sou tout paj, fwa sa, nimewo m yo ap vin an wouj. Men se paj 3 m bezwen, tirè 4. Donk sa vle di, gabari B an, l ap aplike tout atribi l yo a paj 3 epi paj 4. M fè oke. Donk lè m al gade paj mwen yo, m ap remake, m fè Shift, m klike sou flèch nwa epi m fè Shift W pou m kapab fè preview. Ok, n ap remake paj 1 m nan vè, paj 2 m nan vè, paj 3 m nan wouj, paske se gabari B an sou li, paj 4 mwen an wouj, paske se gabari B an sou li, paj 5 mwen an vè. Nou konprann? Nou konprann enpòtans master yo kounye a? Donk sa vle di chak sa w fè sou master an, ou kapab aplike atribi w fè sou master an sou paj yo. Sa vle di chak varyant ou bezwen fè. Chak varyant ou bezwen fè, ebyen ou fè yon master pou li oubyen ou fè yon gabari pou li epi ou aplike atribi l sou paj ou bezwen yo. Sa klè, pa vre? Donk gade byen n ap wè nan zòn sa la, wè paj 1 an li gen ti a sou tèt li, paj 2 an gen ti a sou tèt li, paj 3 li gen ti b an sou tèt li paske se atribi sa ki aplike. Ni paj 4 lan tou, se atribi sa ki aplike. Èske sa klè pou nou jiskaprezan? Nou konprann? Donk se menm jan n gen dwa nimewote paj yon liv k ap pale de zannimo pa egzanp. Nou fè yon ti desen chat. Si n gen 10 paj k ap pale de chat, nou fè yon ti desen chat, nou mete bò kot nimewo an pou 10 premye yo. Sa se yon gabari. Nou gen 10 lòt pwochen paj yo k ap pale de chyen, ou fè yon ti desen chyen, ou mete bò kot paj 11 jiska 20. Lè sa w fè yon lòt gabari. Nou konprann? Nou konprann? Ok. Bon, m espere nou klè jiskaprezan, piske nou di m tout va bien. Donk nou ka kontinye, pa vre? Donk sa se te pou, yes, sa se te pou mete nimewo de paj. Donk si m pran sa yo, menm jan tou, gen dwa drage, klike drage, epi ou desann li sou paj w ap aplike l lan. Nou wè l? Nou klè? Pa egzanp, si m pran sa yo ki blanch, m aplike l sou youn, ebyen l p ap gen nimewo. Nou wè l? Donk, piske jeneralman nan liv yo, paj 1 yo pa janm nimewote, ebyen ou gen dwa pran on paj, on master ki vid, epi ou drage l sou paj 1 an, donk paj 1 an p ap nimewote. Donk liv yo, premye paj yo, yo pa janm gen nimewo ladan yo. Donk dèfwa gen nimewo w ap mete, si w bezwen wè kisa l ap bay kòm rezilta otomatikman. Donk lè sa ou fè plizyè afichaj. Pa egzanp, menm sa, w ale nan Window, epi, talè, Split Window. Ok, split window. Donk ou gen yon paj ki split pou nimewo de paj ou yo, epi ou gen yon lòt ki la pou gabari ou yo. Nou wè kote m sot ale? N ale nan Window, epi ou di l Arrange, epi Split Window. Donk sa vle di li divize fenèt ou yo. Donk la m gen yon fenèt ki gen rapò avèk nimewo de paj mwen an. Ok, epi m gen yon lòt fenèt ki gen rapò avèk master m nan. Donk tout sa m fè la, ebyen m ap wè yo otomatikman e aplike sou. Èske sa va mache? Ban m anrejistre fichye m nan pou m wè sa k pase l. Li pa vle mache. Ok, si la m chanje koulè ankò. Si m chanje koulè ankò, vwala, la m gen l an live. Menm jan tou, si mwen al chache lòt polis de karaktè, ebyen m ap tou wè li an live. Nou wè l? Ok, donk sa vle di olye ke n ap plede tounen ale, fè ale vini, nou kapab jisteman fè yon duplicata de fenèt nou yo. Apre sa, epi nou gen, wè, nou gen e rezilta live. Nou konprann pati sa? Ou fin konprann. Ok, ban mwen rekòmanse. Ok, je recommence. Ok, chak fwa m fè yon modifikasyon nan gabari an, pa egzanp, wè nan gabari sa, m oblije double klike la pou m kapab wè rezilta. Men pou evite bagay sa, pou evite m ap fè ale vini sa, ebyen m kapab duplike fenèt mwen an pou m kapab gen an live. M ap gade ki gabari ki aplike sou paj mwen. Pa egzanp, paj sa, se li ki aplike sou paj 3. Ok. Epi m ale nan Window, Arrange, epi m di Split Window. Split Window. Ok. Donk, se te paj 3 a. La m gen fenèt. M double klike sou paj mwen yo. Ok. La se paj 3 a. La se gabari ki aplike sou li an. Donk, tout sa m fè sou gabari an, m ap tou wè li an live. Pa egzanp, m double klike. Si mwen eseye redui gwosè B an, ok, n ap remake otomatikman paj ki sèvi a, ki pran atribi B master an, gabari B an, ebyen li menm tou, si mwen mete l a 150 pa egzanp, donk li menm tou l redui. Si m santre l, li santre. Si m klike sou flèch nwa a, epi m ale nan Object, Text Frame Option oubyen Ctrl B. La m pral pozisyone l vètikalman olye ke mwen alinye li o top, m di m ap alinye li o sant. Epi m fè OK. Donk n ap remake li egzakteman nan sant paj lan. Ebyen sa a tou, li egzakteman nan sant paj lan. Si m double klike, m seleksyone, m chanje koulè l. M ale nan zòn nan la, kontwòl, m klike, epi m chanje koulè l, m mete l yon koulè syan. Men n ap remake, li menm tou, koulè l chanje. Bon, epi la, lè m fini, epi m tounen nan Window, epi m di Arrange, epi m Unsplit. M ka fè Window, Arrange, e Workspace, epi mwen reyinisyalize paj mwen an. Donk, vwala. Donk pou m fè preview, pou m kapab wè kòman l ap ye egzakteman nan enpresyon. Paske lè n ap enprime, sa n ap gade yo la, se kòmsi se de gid. Sa yo p ap enprime. Ti liy woz sa yo n ap gade, ti liy mov sa yo. Donk pou nou wè, yes, pou nou wè kòman l ap sòti vre nan enpresyon an, se la n ap vini, nan View Option, nou klike. Non, pa la, kreten. La, double, m klike, m kenbe l. La, mwen an vi nòmal. Men preview. Ok. La, se jan l ap sòti a lenpresyon. Ok, sa n ap gad la, se jan l ap sòti a lenpresyon. Ok. Bleed, kòm nou, èske n te gen bleed? Non. Ok. Donk sa klè jiska prezan? Nou si?